Jodi a ou chwazi pou envite m legliz la menm? Ki jou pou m te envite w legliz la? A ou ta envite m yon lòt jou? Lè sa tou m pa renmen jan pastè la preche. Kòmsi avè m li t ap pale. Li byen preche swè sa. A, ou gen pou wè blofè pa gen pase l. Wè, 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 je l, je l make blofè. Depi sou je l. E ou konnen e je ou t al veye l legliz la? A, je ou t al veye l? Depi sou jan l ye a m gentan wè yon mafya li ye. Sa, m pa fè misye konfyans menm. Gen pou wè l ap moute fidèl li. Sa l ap fè? Non, e pa ou non cheri, e pa ou. Cheri, kòm jodi a e dimanch, m ap tou pase wè kouzen m nan. Kouzen w nan la? Wi. Ou ta di m sa depi avan. Ou pa plen ban m la non, m te di w sa. Ok, m ap fè sa. Ok. Bye. Bonswa, kouzen. Bonswa. Kijan w ye? Mwen byen. Kès kouzen? Sa e ou di nou t ap pale de li a. Ah, ok, mennaj ou a te di a. Cheri, gade lòt vini, bal dèyè sèl. Cheri menm? Nou marye deja? Non, kouzen. Sa pase? Mwen menm se Will. Mwen menm se Woodson. Nan sèvis la soti ansanm avè w legliz la? Wi. Li mache nan legliz la ou pa? Non. M pa mache nan legliz la non. Jis pou m ta te envite m pou m vizite legliz ansanm avè l, m te pase vizite legliz ansanm avè l. Kote w mache? Bon, m pa kache di w, on lè konsa m al legliz, m pa ko fè. M gen pou m fè sa e men m poko fè sa. Non, fò w fè sa wi, paske pa gen tan ankò. M ap fè sa wi. Anplis ou renmen ak kouzin mwen. Bon, madan Safira wi. Manzè fè yon derespektan avèm, fòm kraze djòl manzè. Mwen menm son moun, e sòsyè fanm mwen ye. Fòm kraze djòl li. Nenpòt, pa gen moun kap rete, nenpòt moun ki ta rete map move sou li cheri. Oh, fòm ta pran yon manchèt lakay la, non. Yap deja konnen son moun fou m ye, yo ka al kot kouzin m nan, met moun nan lakou sa yo fè zè. M ale. Kouzin, bon jan pou ye. M ap fè sa wi paske yon jou fò m antre legliz la ansanm avèl kanmenm. Non, men pa gen tan ankò. Non, m ap fè sa men m poko. Konn kilè w ap mouri? M poko pran pou kounya, m ap fè l kanmenm. Paske fò m antre. Fò m antre legliz la ansanm avèl kanmenm. Ok, ki plan w gen avè l? Bon, m pap kache di w, m vrèman renmen l. M renmen l anpil. E m vle l pou mennaj mwen. E m ta renmen l vin madanm mwen tou. Mwen w pale sof ti pwoblèm li avè w se ti pwoblèm legliz la. Men. Non. Jan ki. Non. M ka rele w kouzen? Kapab. Ou byen di kouzen, Linda se on fanm vrèman, m pap ba w manti. Tout sa l vle m fè, m prè pou m chanje. Tout sa l deside pou m fè, m ap fè. Ebyen, mwen la, kisa sa pa pale w de legliz, ou ta te gentan ap suiv nan legliz ansanm avè m? Non, pèsonn, li envite m legliz sa, jodi a, m ale ansanm avè l. Li pale m de legliz sa. Li preche m. Non, paske e pase m te pase, li te di m konsa, ou te bezwen konèt mwen, m te pase ansanm avè l. M p ap retounen. Ok, m kontan konnen w menm. Al mete l deyò alò, Linda. Ok. M ap vini pou li. Ok. Kòman m rele cheri? M pral di je suis la sorcière de la famille. E mwen k konn sa m pral di. Repetisyon m ap fè la cheri. M pral byen lave bouda kaka. Pa janm la malpwòpte a zorat mwen menm. Li konnen l ka vin kraze. Li konnen l ka vin retire makro nan men m. Mwen renmen ti makro. E bon kouzen. Manzè pa fè sa. Mwen ap boule m sou fyèl li m pral pase. Gen bon ou konnen, m ta ranmase de wòch atè a non. M pa fè sa nan lari a. Yo ka konnen kèk kokorat. Kèt! Vye enpas sa m pa t dwe pase ladan l non. Piti a avan m fè l, li rale manchèt sou mwen. Gwo baton l nan men l. M ap reziyen m, m fè l kanmenm. Yo, men m la wi men, vin non. Vin non, men m la. Mwen di, wa wa fè monchè. M pa ka pè w non men, m pa ka pè w. M pa ka pè w. M rele w baz wa. M pa ka pè w. Paske avan w te rale. Men mi baz sa m pa t fout kout baton nan tèt ou. Paske w wè avan w te rale baton an sou mwen, ou gen panse m ka pè w? Ou pa ka fè m pè w baz. Dayè m pi gwo, ou konprann? M ap byen woule, m pa menm bon jan m ye a la. M gen tout pwoblèm. Mwen pati men. M ladan yo. Oh, sa vle di ou gen plizyè? Yo. Bon, w a mete m sou kou menm. Mete w sou kou se youn. Men, jan l ap pati a menm ke m te mete w sou kou frè. Vwayaj la t ap toujou fèt. Avyon an t ap toujou dekole. Non, e pa avyon, jet. Ou wè m ap souri la, e pa yon bon souri non. Serye. Sa vle di w souri trèt? Konnen. E ou menm, sa k rive menm? Yo, kòm se espyon m ye, men chak lè mwen kontre a manzè men, tou mwen malonèt wi. Avan men l rele kidnapin wi. Li rele kidnapin? Kòman? Jan bagay sa ap fè it menn. Ou fè m sezi. E kòb la menn, ou peye patnè a? Li te ban m kòb m peye patnè a papa. Pa vin pale m de kòb la tande frè m. E pa nou pale men, al fè ou. M ba w kòb pou peye patnè a. Peye l tande men. Peye l tande. M pa renmen bay nèg fè misyon mwen pou m pa peye. Men kòb la gentan nan fè nwa. A vòlè w te ye. Yo, sa misye di la menm yo? Gade tande. Gade si pito m ale tande. Si m pa ale m ka fè mò tande. M rele nèg la men kareman l ap vin ban m kalòt. Dezòm. Krabinen, mesye. Fò m al bande pye m, men. Sa krabinen bò lanm yo, men. Yon sèl bò ankò, men. Bat mwen. Sa bat mwen yon sèl bò, men. Oh, yo, sa ki la, men, w ap manyen bò janm ou, men. O piti a voye la, men. E Jiji, men, nèg m konn fè misyon avè l la, men. Li fè yon pakèt kout manchèt la, men. Ou pa vle peye nèg la. Ki bagay pa vle peye sa, men? Ou sa baz, man, a yon nèg tou, wi, baz. Ou pa konn misyon m te di w m t ap jere pou nèg la? Nan fè pòz gran nèg wi baz, mwen kontan ti fanm. Fanm nan plimen m nèt! E do w ap griyen baz. Li plimen m nèt baz. Sa vle di l pran tout ti kòb ou a. E m pi mal, m vin fè yo pòz gran nèg mwen ankò, e lè sa nèg la parèt, nèg m te mete sou misyon an. Shit! Kouri m kouri baz. Ou kouri kite nèg la menm. Gen lòt semèn ou menm m pral pran pou fè sekirite wi. L ap byen bon wi menn, paske piti a krabinen la menn. Kòb la menn. Yon fanmi m al bay li menm. E nou fèk marasa, min. Ah, m pa konn anyen, min. Piti a fin paz, piti a rele m, min, li di l ap tann mwen nan baz, min. Li ka pran yon manchèt, min. Genlè ou te prepare manchèt sa pou mwen, min. Papa, m te nan kafou an tande baz. Depi w kite fè a repase, wè. L ap fout ou 7 kout kouto, wi. E vre, min, piti a ban m yon patat kout manchèt, min. Ba ou gen tou, min. Di m non si w t al nan gè. Nan lanmè m pral benyen. Nan lanmè menm? Nan lanmè m pral benyen, min. Misye kabine. M ap fè l mal, min. Non, misye kabine. Non, sèl bò, wi, min. E pa ti kout manchèt non, min. Sèl bò di m, min. Pa ti bagay, min. Ah. Nan lanmè m pral benyen la, wi, min. Ah, monchè, nèg la kabine, baz. M pral ba w dòmi m raze w isi. Jo, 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 t ap fè pòz gwo nèg, wi. Jo, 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 t ap fè pòz gwo nèg, wi. Kabine w. Sa, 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 Lè peyi w pou ale pou yo rale. M ale m al bay rale m tande frè. Non, al bay 2000 a zon isi nan lanmè. Ou mèt ale. Non, non, men m pral bay 2000 a zon isi an. Ah, ou mèt ale, ou mèt ale. M pran kòb la, m ba w sa ditou non. E konsa fanm ye, e lè w ap fè pòpòp. Li ka vin pran ti makoda men. Yon bèl blak konsa, yon bèl blan ki gen pou l prezidan. Ta vin retire l nan men. E demwazèl. E mele m mele. Mwen ankò? Wi, ki David! Sa ou konn manje, wi? Pa kite m pale non. Sa ou konn manje? Kòm mwen yon moun fou yo, mèt ale, mèt pran. Yon moun fou m ye? Ou byen sanble w fou, gade sa sa. Bon, ou menm k ap pale pou kò w, men m poste yon kote. Ou poste yon kote. Sanwont a Jovenel. Ebyen ale non. Gen anpil soupi. Ale non. Merde. Kèt, ba, sa di tout moun, se chak lè m wè l, m joure. Ok, m pral chanje m kounya. M pral desann sou pil Toyota. Lòt semèn, yo k ap fè chen nan pye m. Yo, ban m al, yo k ap fè chen nan pye m. Depi maten m leve la, m pa fè yon pa non. Kèt, fò m ta al wè sa kot sa k gen nan lari a, se depi lè Linda te fin wè m nan, m pa fè yon pa non. Ooh, kèt, santi m trè klasik jodi a. Ok, kè m pa kontan. Sa k gen la bro? Poze, pou mache. M pa moun baz non men. Epi aprè yon lè ou tcheke men aprè sa m pa Son gen pwoblèm la papa. Chita non men. Sa gen konsa. Ah, gen pwoblèm monchè. Sa mwen tande ba wi. Yon nèg gen pwoblèm men. Sa gen konsa men. Mon frè, ou te konn tray m ap pase pandan ou pa t janm wè m nan. Ou pa ta di anyen non. Pa lè m wè monchè, esplike m. Mwen gen kò m met sou kò. Yo, sot pase yon semèn la. Semèn m pa santi m byen menm non. Sa w gen konsa? Madanm mwen pati. Li pa di. Jou a, fin pase tout jounen m avè l. Li pa janm di m anyen. M pa janm konn sa k pral regle. Nou prèske gen menm pwoblèm la wi. Yo, pa ta di manzè te pare pou sa. E, menm ke m ta wè l rele m nan telefòn, m p ap ni pran apèl li, ni tèks li. E konsa tou menm, ti mennaj mwen m t ap di w la menm. Li pati menm san l pati. Ou konnen m te di w m gen yon lòt ki pran tèt mwen bagay. M pa tèlman bay. Kòman sa mennaj ou pati e mennaj mwen pati tou? Bon, m pa konnen. Sa vle di paske n kolòn, sa vle di tout bagay te pase menm jan pou nou? Wi, sa vle di, ou wè, lè m di w bon kolòn mwen ye a. Sa vle di memwa m a la memwa. Yo, pandan m ap di sa menm, m te damou frè. M te damou. M pa konn damou non frè m. M pa konn damou. Mwen sa sou damou, e nan yo ye. Yo, kanmenm, depi nan wout la menm, gon fi ki kenbe m la menm. M genlè pral fè l, kote m ka fè l la? Ou mèt pase la, w ap pase nan koulwa w ap fè. Ah, ok. Se telefòn mwen la, e pa mwen lè yo. Se kraze m ap mal rive nan vil la e m gen pwoblèm. Atis la kite telefòn li. Gwosè telefòn atis la non. iPhone wi. 64 giga. Ap byen pase. La papa. Santi yon bagay ap vibre. Oh!